Fyèl mwen pete. Ebyen, pito ou ta pran rat kat pye, gèlè yon rat de pye ou pran. Woy, woy, woy. E don griyen. Ou manje nan pen an? Oh, Bondye papa, kounye a la m al mouri, vant mwen anfle la, oswa m al mouri la. E tout branch tout mwen pral koupe, tout branch tout mwen pral koupe, tout branch tout mwen. Kounya m tounen. Jameson, e la yo di zanmi e trèt wi. E la yo di zanmi e trèt wi. Sa vle di Jameson, ou gen kè. Ou pran yon pwazon, ou mete nan yon pen la, nan yon fwomaj, tou prè m nan la. Ou konnen m pap pa foure men m ladan. Kounya m tann pwazon pou rat de pye. Ou konnen m pap pa foure men m ladan. M tann pwazon pou rat kat pye, rat de pye m pran. Ah, mesye, wè sa kouzen an te fè Jezi a, e li ou fè m la. Bon, men sa kouzen an te fè Jezi a, e li ou fè m la. Ah, e sa w fè? Pa gen pwoblèm, tande. Ah, kounye a la, wè, mwen pral gentan manje. Men wè talè a, wè. Men pwazon ap bouyi nan Talè a m jwenn madanm nan anba yo, nou ka wè madanm Kalanri. M gentan fout souflèt kounye a la, m dèyè l pye kou pye, m dèyè l pye kou pye. Kounye a madanm, dam nan ale nan lougawou prale la tou. Nan lougawou m prale la tou. Se pa pou tou menm ki met pwazon nan pen nan la di m mete Non, m mete pwazon, m mete pwazon pou rat. Kounye a sa m pral fè la, menm santi, m gentan a 4000 degre Celsius la, menm gentan a 4000 degre Celsius la, wi. M santi yon chalè k ap monte la. Ban m rele patnè an, ban m rele patnè an, m ta fè l detounen pwazon an. Ki bagay pral detounen l lan? Ban m rele l pou m fè l detounen pwazon an. Ban m wè si m ap jwenn li. Ban m wè si m ap jwenn li. M pa t kite sa, m pa t kite sa frè m. Talè, talè, talè. Ou pa gen yon ti siwo myèl la ou ta ban m m ta dous pwazon an? M pa gen siwo myèl. Ou pa gen yon ti siwo kann tou? Si m fon dlo sik. Ou kòmanse santi yon bagay wi men. Kounye a w pral mouri. Ban m wè si m ap jwenn misye, ban m wè. Petèt li ta di m sa. Sa misye ka fè pou ou la? Sa misye ka fè pou ou la? Menm yon bwat lèt ou pa gen la ou ta gentan voye ban m bwè la. Sa pou m fè, sa pou m fè? Bondye papa, lè Sou mwen w ap degaje w avè m frè m non, w ap degaje w avè m. Ban m rele anbilans, ban m rele mòg. Anbilans, ban m rele mòg. Si w mouri la pou m gentan. Sa w pral fè a? M ap rele mòg. W pral rele mòg pou fè kisa? Pou yo leve w. Pou yo leve m? Bon, si w mouri. M gentan mouri la? O o, pwazon yo di wi. Ban m rele mòg. Di mwen pwazon yo di wi. Monchè, ban m rele mòg. Monchè, wè si m ta mouri, m ap fout zonbi, m ap fout pran de pye devan tou. Kiyès? Ou menm. W ap gentan konnen, ou pral avè m wi. Mwen menm? Ou pa pral avè m? W ap gentan konnen. Ban m rele mòg pou yo vin leve w tande. Paske mwen la, ou plis anlè mouri. W ap gentan konnen. Kiyès m rele mòg? W ap gentan konnen. Wè, m p ap mouri la non. M p ap mouri la, m pral mouri lakay mwen. M ap fout pran de pye devan.